Yè m te fè yon ti videyo sou kesyon evenman ki pase Chili e kesyon rimè ke gen Ayisyen ki al nan dechoukay Chili. E m te byen di l rimè paske m pa t gen okenn prèv ki te konfime sa. Men, gen anpil prèv ki konfime sa kounye a. Si n ap gade kèk moun ki ale vòlè e vrèman jan m te di l la, lapolis arete anpil ladan yo. E sa k biza nan kesyon an, gen moun ki al nan dechoukay lan, y al vòlè koka. Si gon moun ki Chili ou ka di m konbyen kòb on kès koka vann souple? Pou n ta ka bay moun sa a, bon, kòm etandone li gentan fin fè vòl la, yo gentan gen imaj li tout bagay, omwen nou ta ka evite move imaj sa a de Ayisyen. Jan m toujou renmen di l, yo pa twò renmen Ayisyen pase sa. Yo pa gen twòp lanmou pou Ayisyen, sitou moun ki Chili toujou ap plenyen de zak rasis Chilyen ap fè ansanm avèk yo, de imilyasyon y ap sibi Chili. E jodi an la a, pou gen kèk nan nou, malerezman, ki al fouye tèt li nan koze sa a, k al vòlè bagay. E m garanti w, imaj Ayisyen k ap vòlè yo ap fè plis hit ke imaj Chilyen k ap vòlè. Paske se kòmsi Chilyen ap twouve l nòmal. Men ou menm ki Ayisyen, w al vòlè nan dechoukay. E anplis, w al vòlè koka. E pou valè nèg serye m konnen ki gen Chili, pou valè fanm ki serye ki Chili, ou fè nou wont wi, ou konn sa? Ou fè nou wont, se pa sa petèt nou t ap atann, se pa t imaj sa a nou t ap swete pou nou ta montre Chilyen yo oubyen pou nou ta montre lemond antye, paske imaj yo, yo pase nan gwo televizyon. Y ap wè Ayisyen ka kès koka. Ay, ay, ay. Ann gade kèk lòt imaj, genlè gon Jodèt, yo rele moun nan, John? Jodèt. Gon Jodèt. Se pa bagay pou ta ri. Se bagay ki pou ta kriye, men genyen yo pran, wè lapolis k ap mennen yo, yo pa bat yo, men imaj sa, petèt demen si Dye ve, lè w ap gade w nan televizyon. E se sa m te di, lè pitit ou ap gade w, lè petèt kondisip ou, zanmi w ap gade w, kòman w santi w? Ay, ay, ay. Antouka, sa dwòl. Ann gad imaj nèg avèk madanm ni, m pa konnen k t al vòlè koka, k al vòlè kès koka. M espere se pa nan napo depo l t al vòlè li. M pa kwè l t ap fè Johnson non. yon bagay konsa. Men, malgre m ap ri, men li vrèman tris ke se imaj sa a kèk grenn Ayisyen bay. M di kèk grenn paske m si ke se pa janm tout Ayisyen k ap fè yon bagay konsa. M vrèman swete nou pran sa kòm leson, ou menm ki petèt pa t patisipe, oubyen si w te anvi ale, si pwochènman ta gen yon bagay konsa ankò, pou w reflechi plizyè fwa avan w eseye sal imaj ou nan eta konsa. Vòlè, bann chat, bann rat pa kaka. Ap vin fè gade Ayisyen mal. Nou te konn kase bagay nan peyi nou.